Medam e mesye, yon gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Ebyen, tou depan de lè ou pral gade videyo sa. Ebyen, se avèk yon kè ranpli de tristès kote ke nou pral prezante w yon videyo kote ke, ebyen, 10 jèn gason, ebyen, arive vyole yon jèn demwazèl. Kòm nou konnen deja, nan peyi nou, ebyen, genyen yon sitiyasyon k ap fè anpil ravaj nan tout bout moman sa yo, kote ke jèn medam yo, yo menm, y ap sibi anpil zak, ebyen, kote ke lè jèn gason yo menm yo pa arive vyole yo, ebyen, yo arive touye yo, ebyen, se yon zak, ebyen, k ap fè anpil ravaj nan tout peyi Dayiti. Men, jis avan nou rantre nan plis detay, ebyen, jodi an se dimanch, ebyen, 15 novanm 2021, ebyen, se prensipal enfòmasyon sa nou pral genyen pou nou devlope pou ou, kote ke n ap envite ou, ou menm, ou pa sipoze dekonekte, rete ansanm avèk nou, kote ke nou pral fè w tande, ebyen, jèn demwazèl sa ki t ap temwanye, ebyen, kòman, ebyen, depi li egziste, l ap viv yon vi lari, ebyen, kote ke yon dam ki te adopte l kòm pitit li, ebyen, kan l rive nan laj li arive de 15 an, ebyen, dam nan kòmanse ap fè l viv yon vi lari, kote ke dam nan ap fè li sèvi avèk lòt nèg pou kapab pote kòb ba li. Ebyen, otomatikman, ti dam nan vin rive nan yon laj, li santi vi sa, se pa yon vi ke l ta sipoze ap mennen. Ebyen, jèn demwazèl sa, li menm ki ta arive vin dezobeyi dam nan, lòske dam nan pote yon sèvis ba li, ebyen, li ta arive dezobeyi dam nan, ebyen, dam nan ta fè l konnen, pou dat ke m ap ede w, ou rive nan yon lè kounye a la pou kòmanse remèt mwen sa m te konn fè pou ou yo, ebyen, ou dezobeyi m, ebyen, mwen menm, mwen p ap kapab soutirè w lakay mwen ankò. Ebyen, jèn demwazèl sa, ebyen, li menm ki ta vin arive ap mennen yon vi ki ineksplikab, yon vi ki defavorab. Pandansetan, n ap envite w pa dekonekte, rete ansanm avèk nou, nou pral fè w tande temwanyaj jèn demwazèl sa. Mèsi yon lòt fwa dèske w chwazi chanèl enfòmasyon an, Haïti Nouvelle 24, pou w rete enfòme. Avanse sou mikwo a pou w ka pale. Bonswa Samantha, alò mwen di mèsi avèk tout ekip lan e mwen di mèsi ansanm avèk tout oditè k ap tande m la. Alò se avèk anpil tristès jounen jodi an pou m rakonte istwa sa, paske m konnen m nan pi gwo antèn radyo peyi an. Epi anplis tou, rezon ki fè m di m nan pi gwo antèn radyo peyi an, se paske mwen pase nan plizyè antèn deja, m pa janm jwenn posiblite pou mwen, malgre ansanm avèk anpil tristès, pou m rakonte istwa sa. Alò mwen di mèsi ansanm avèk tout ekip lan ki ban m opòtinite sa maten an pou m ka esplike. Fedline, sa k pase? Alò mwen se yon jèn fi, depi mwen gen lespri ki jwenn mwen ap viv ansanm avèk yon dam. Dam lan. Se kijan dam nan rele? Dam nan li rele Eveline Pierre. Alò m pa twò raple m paske depi yon Se Eveline, paske m sonje w te di m Wilda Pierre. Ah, alò Wilda Pierre. Alò rezon ki fè dam sa arive jounen jodi an, bon mwen menm paske m pa gen kòmsi menm si yon moun fè m mal vrèman, men m pa gen oken kè mwen menm pou m fè l oken mechanste. Mwen toujou di l, m rele l manman. Li se manman adoptif mwen. Paske depi m gen lespri se nan men l. Sa k fè w di konsa menm lè yon moun fè w mal, li te konn maltrete w? Alò, wi vrèman, li te konn maltrete m, men menm si l te fè m 10 mal, men m sonje byen li te fè pou mwen. Ki sòt de maltretans ke Wilda menm te fè w? Kisa ke l te fè w ki fè ke ou di ke li maltrete w? Èske l te konn bat ou? Kisa ke l te konn fè w? Èske l te konn tan pran w tankou ti restavèk? Kisa ke l te, poukisa ke ou di ke l t ap maltrete w la a? Non, okòmansman, li te ap boule byen avè m paske li peye lekòl pou mwen, paske m rive an nevyèm. Li te konn ede m, men se a lè m vin gen 15 an, li di m, A, Sheldine, kounye a la, m panse kounye a la, ou a laj, non sèlman pou ka pran reskonsablite tèt ou e pou ka ede m tou. Ki laj ou? M gen 18 an aktyèlman la. Kounye a la m vin reyalize sa di, paske ou konnen kòman sa ye jounen jodi an pou di m pou m kòmsi ede w. Men kisa l konn fè w fè? Kisa Wilda konn fè w fè? Manman adoptif ou a, kisa l konn fè w fè nan kay la? Non, pou byen di w, li konn maltrete m. Lè l vin vle m fè de bagay ke m pa aksepte, li maltrete m. Tankou pou m sòti, kòmsi ale viv avèk moun ki nan pi gwo laj pase m. Ou di fò w sòti pou w al viv, eksplike byen, lè w di viv la ou vle pale de kisa? Non, pou m al rantre nan relasyon avèk gason. Ok, li te konn fòse w fè sèks avèk moun ki pi gran ke ou. Wi, pou m ka ede l. Nan sans li te konn pwostitiye l. Wi, pou m ka ede l. Ede kisa? Kisa nan kisa pou l te ka ede a? Pou m ka ede l peye kay epi pote kòb ba li, tou sa. Men aprè, e aprè, èske w fè sa? Bon, lè l vin egzije m, li di m konsa ke si m pa fè sa, l ap mete m deyò e mwen menm ki konnen m pa gen kote pou m ale, pou byen di w, m reziye m fè sa. Èske pa swit, lè w pa fè sa, èske li vin mete w deyò? Wi, se sa k koz kounye a la li mete m deyò a. Ok, lè w te konn fè sa a, èske moun yo ki ap itilize w lan, èske yo te konn mete prezèvatif ou dimwen se san kapòt yo te konn fonksyone ansanm avè w? Pa fòseman e pa tout lè. Ok. E se konbyen moun konsa ke li konn fè ke ou konn gen frekantasyon e m ka di pou l fè bagay ansanm avè w menm? 3. 3 nèg. Wi. Ok, men apre sa, lè ke li vin pa jwenn kòb nan men w ankò, li vin mete w deyò? Wi. Ok. Men apre, bon, eksplike nou istwa pandan ke w deyò a menm. Lè m vin ap mache nan lari, m pa gen kote pou m ale, pafwa e moun ki gen bon kè ki konn ede m nan lari an, jwenn ti manje pou m manje. Epi pafwa m konn ap mache tou, se moun ki konn ede m. Kounye a la, yon bon jou, gen yon ide ki di m konsa, al nan radyo Zenith. Kounye a la, lè m te dòmi yon kote, gen yon moun ki te ban m yon kote pou m dòmi, Kafou Aryopò. Kounye a la, nan demen maten, m di, m mande moun nan yon konsèy, m di, a, m prale nan radyo Zenith wi, paske m gen tèl pwoblèm, wè si m te ka jwenn kòmsi yon moun ki pou ta ede m. Kounye a la, moun nan di, ebyen, pa gen pwoblèm, ou sou chans jwenn. Kounye a la, li di, a, m ap fè w kado 25 goud. Kounye a la, moun nan fè m kado 25 goud, m pran yon gwo bis ki pral Bon Repo, ki mete m nan Opren an, anfas ponp lan. Kounye a la, m mache apye rive nan radyo Zenith la. E lè w rive? Lè m Èske yo te rive, resevwa w? Non, lè m rive, m jwenn yon dam dèyè baryè an. Li di, a, ou mèt chita tann mwen wi, paske m poko ka fè anyen pou ou. Kounye a, li fè m chita, m chita, m chita, m chita, jis a 5 è. Li di, a, ou mèt ale wi ti pitit, paske pa gen posiblite pou m pase w. Sa vle di ou rive depi a ki lè? M rive depi a 9 è. Nan maten? Wi, devan radyo Zenith. 5 è nan aprèmidi? Wi. Ou pap ka, yo pap ka resevwa w? Wi. Donk apre sa ou oblije ale? Kounye a la, m oblije ale, epi se yon moun ki te fè m kado 25 goud. Kounye a la, m pa konn kisa pou m fè pou m al jwenn, pou m al chèche kote pou m dòmi, paske m pa gen kote pou m dòmi. Kounye a la, lè l vin al Anjelis, kounye a la, gon lide ki di, ale nan komisarya, paske gon komisarya tou prè an. Kounye a la, lè m rive, m esplike polisye yo ka, yo di, a, nou pap ka fè anyen pou ou non, men n ap fè w kado kòb pou w kontinye mache, paske se mache w ap mache. Kounye a la, polisye yo fè m kado 100 goud. Kounye a la, m di mèsi, epi m ale. Kounye a la, m peye machin retounen Aryopò, sou plas lan. Kounye a, se lè m chita, men sa vrèman fè m tris, paske m se yon jèn fi gen de vi ke m pa ta sipoze ap fè. Kounye a la, m rankontre yon jenòm, li di, ti pitit, sa w gen w tris konsa? M di, a, mwen tris paske m gon pwoblèm. Li di, èske w ka esplike m? M di, a, m p ap ka esplike w paske fòk ou te ka ede m avèk pwoblèm mwen an. Paske si w pa kapab, m pa oblije di w sa m gen. Kounye a la, li di, a, ou mèt esplike m sa m ka fè pou ou, m ap fè l. Men, pou byen di w, m swete anpil jèn fi k ap tande m la tande byen sa ke m ap di an. Pa kòmsi al wè yon moun, kòmsi li gen bèl vizaj oubyen li se yon bo gason pou tande nan sa l di an. Kounye a m wè ti patnè an ka gen yon 15 an konsa. Kounye a la, men li pa sanble yon timoun ki degize anyen, byen nòmal. Kounye a la li di, a, sa w genyen? A, m kòmanse esplike l, m kòmanse esplike l. Li di, a, ou pa ka gen pwoblèm. M a pral mennen w dòmi kay matant mwen. M di konsa, bon, ki jan de moun? Paske m deja nan yon sitiyasyon ki dwòl deja, m pa pral jwenn kòmsi yon moun ki pou angrave pwoblèm mwen plis. Kounye a li di non, ou mèt fè m konfyans. M di ebyen, ou tande jan m pale ansanm avè w, m ta swete m fè w konfyans. Mezanmi, m ap, kounye a la lè m rive, li pran machin, li travèse lari, plas Kafou Aryopò a, li pran yon ti. Donk ou te soti nan Zenith ou retounen Kafou Aryopò? Wi, lè sa l pral fè 8 è swa. Kounye a lè m, lè li pran machin, ti machin k ap fè aviyasyon. M di, apa e machin ou pran, m panse e tou prè an wi, li di wi ou pa bezwen pè. Lè m rive, li desann anba ponp aviyasyon. Ok. Kounye a la, li kontinye desann, li kontinye desann. Men mezanmi, si e pa Bondye, kè m t ap rete. Desann ki bò? L al nan zòn aviyasyon? Detanzantan m ap desann, lè w fin, ou konnen depi w fin kite ponp lan, aviyasyon, w ap desann. Se yon seri de kote ki danje. Mezanmi, tan m ap desann, se yon kesyon de jèn gason a yon seri de gwo, gwo materyèl nan men yo e ke m pa konnen. Ki materyèl konsa? Ki sa li ye? Zam nan men yo e ke menm lapolis pa ka genyen. Kisa w fè ou menm? Kisa w fè? Kisa w fè lè w wè sa? Epi m di, a, m di, mesye, ou mèt lese m ale, m pral chèche yon lòt kote pou m dòmi. Men èske w te toujou nan kamyonèt lan, nan machin nan? Non, li desann anba ponp lan. M di, a, ou mèt lese m ale, m ap retounen. E kisa l di w lè w di l sa? Li di non, se moun k ap sekirize zòn yo, m pa ta bezwen pè. E aprè, kisa k pase? Li di wi. Li kontinye ap desann, kontinye ap desann. Lè m rive yon kote, m wè, a, la se yon zòn ki dezole, pa gen limyè. M di, ou mèt lese m retounen, m ap retounen. Li di non. Èske w te gen yon ide ki kote ke l ap mennen w lan? Non, m pa gen kenn ide. Li di, a, moun sa yo se moun k ap sekirize zòn yo, yo mèt ann ale. Lè m ale, l rantre nan yon koridò. Apre sa, l fè konsa, apre sa, l fè konsa. Lè m gade, m wè se nan yon kay li mennen m. M di, kote matant ou an? Ou ka fè m pale a matant ou a? Li di, non, fòk m al pale a matant mwen avan. M di, ebyen, pa gen pwoblèm. Kounye a la, lè m rive, li mete m chita. Mezanmi, lè m rive, mwen wè yon seri de pil zam wotè sa. Mete bouch ou nan mikwo a pou w pale. Mete bouch ou nan mikwo a pou w pale. Kounye a la, mwen di kèt. Men m gentan kòmsi, m gentan santi, m gentan santi kote l mennen m nan. Epi sèt fwa si la, m pa ka fè anyen ankò. Èske w te idantifye ki kote l te mennen w? Mwen idantifye kote l mennen m nan, men. Ki kote l te mennen w? Site Solèy. Ok. Kounye a la mwen di kèt. Men m gentan ap priye Bondye, m gentan menm di Bondye resevwa nanm mwen anpè. Paske w gentan santi lanmò an. Men èske li te poze des actions ki montre w kòmsi ou ta pral mouri? Non, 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 non. Men sa k fè w te gentan di repoze an pè a? Non, paske si m rive nan yon andwa, fò m gentan wè kòmsi si m ap sòti vivan avèk si m p ap sòti vivan. Ok. Kounye a la. Men kisa ke li fè w aprè? Kisa ke li fè ou aprè? Aprè sa, li pral nan nevè kounye a la. Lè l pral nan nevè, premye sa li ofri m, li mande m èske m p ap bwè. M di non, m pa konsome alkòl, m pa konsome anyen, ou pa bezwen ban m anyen, vant mwen plen. Men, pou byen di w, m gen 15 dola nan men m, paske m te peye machin pou 5 dola sot Bon Repo, m gen 15 dola nan men m. Men m grangou wi, paske m te fè jounen an san pran anyen. Donk, ban m di w, pandan ke li jwenn ou sou plas la, li fè tout pakou sa ansanm avèk ou pou l rive Site Solèy, se la ke w di l rive ansanm avèk ou, nan wout lan, kisa l di w nan wout lan, ki jan de enfliyans ou wè l fè sou ou nan wout lan, kisa l di w, li pral mennen w kay matant li, aprè sa li pa fè okenn jès ki te kapab montre w reyaksyon negatif ki pral poze? Non, li pale avè m trè saj. Li di, ah, kòm mò gen pwoblèm, ou pa bezwen panse. Men èske eseye, eseye pou w wè si w te ka rive nan moman kote ou di konsa ke yo te vyole w la? Wi, kounya lan, lè l pral fè dizè, mwen wè yon premye moun rantre kote l lan, kote l chita avè m nan. Moun nan di, ah, jodi an ou byen travay wi. Epi se tout sa moun nan di l, epi moun nan di ou mèt sòti. Oh. Annik jis di misye l byen travay. Wi. Aprè sa, li di ou mèt sòti. Pandan l sòti, li di demwazèl kote w sòti, kòman w fè tonbe la? La pa plas fi. M di jenòm, mwen menm m pa konnen, se mesye a pou mande. Li di konsa, a, Ebyen oke pa gen pwoblèm. Oke. Premye, aprè sa, m wè yo 5 antre anndan. Nan kè m m di, kèt, gade gade ki kote dam nan mete m jounen jodi an la. Yo 5 parèt, yo pa parèt a anyen sou yo non, men kot nan andwa kote yo te mete m kouche a m te wè zam nan. Kounye a la, yo gentan ap retire rad sou mwen, nenpòt yo 5, m oblije pa ka, menm si se yon sèl m ta fè yon. Èske yo te menase w, yo fòse w retire rad la sou ou? Oubyen di yo annik di w sa konsa w annik retire? Non, annik rete m rete, youn parèt dèyè do m li kòmanse retire rad sou mwen. Pou byen di w depi jou a, e rad sa k sou mwen. Rad ke yo te fè kadejak sou ou a? Wi, e rad sa, pase m pa gen lòt rad. Pase mache m ap mache. E aprè sa, kisa k pase? Kounye a la, aprè sa, m wè nenpòt yo 5 ankò parèt sa fè 10. Men m kòmanse fè yon pakèt, men m kòmanse redi ansanm avèk yo. Aprè sa. Redi, kisa ke w te fè? W te fè bri? Non m pa fè bri non pase m gentan wè si m fè bri la e mwen kap Ok, wèl. ann rive nan, ou pale de yo kòmanse, yo, sa vle di yo fonksyone ansanm avè w. Wi, Lè yo kounye t ap a. fè kadejak sou ou an, èske yo te mete prezèvatif oubyen yo fè l san prezèvatif avan? Non, aprè sa, lè m ap fè rèd se rete m rete m wè youn met pye l la m, Yo mete youn w met kouche, pye l yo mete la w m, kouche? wi, youn met pye l la Kijan yo m. mete w kouche? Sou vant, sou do? Sou do. Epi youn met pye l la m, lòt la met pye l la m, youn met pye l la m, epi yo chak met met pye m la. nan men w. Donk ou konnen pa gen moun k ap gade w, ou kapab eksplike paske lè w di la w, la w, la w, Yo mete pye nan men w, sa vle di ke yo mete w tankou Jezi Kris. Yo mete yon pye, yon pye, yon pye yo sou men dwat, youn sou men goch, epi yo mete yon pye yo sou men, sou pye dwat, youn sou pye goch, apre sa yo mete yon pye sou kou w. Wi. Apre sa? Apre sa, se rete m rete, m wè yo, yo tout pase sou mwen. Yo konbyen? Yo 10 pase sou mwen. Pase yo te, tèt mwen te klè, menm si yo te ban m alkòl pou m te bwè. Men èske yo pa t fè fòs ansanm avè w, yo pa t di konsa ke sa fè w mal e pou yo pa kontinye? Kisa k pase? Bon, m pa gen okenn, la, nan sitiyasyon sa m ye la, Se priye m ap priye Bondye pou yo fin fè sa pou yo fè a, apre sa si m sòti a souf pou m sòti. Apre sa, lè yo fin fè sa, kijan w santi w? Apre sa, se jis nan demen maten, m vin pa gen konesans sou mwen. Lè m leve le maten, Bon, wi. E pou nou kapab rive dirèkteman a rezoud, bon, nou p ap di rezoud definitivman, yon pa nan pwoblèm ou an. Men kisa w vle la jounen jodi a aprè ke w fin sibi yon ak de vyòl, ou pa gen kote pou rete, ou pase nan Maten Deba a nan Radyo Eklè e presizeman nan ribrik Vwa Fanm nan, kisa ke w vle la? Gen yon lòt dènye kesyon ke m ap poze l tou James pou m di l konsa ke e kisa k te pouse w paske ou te vini ansanm avèk papye medikal ke m wè ke se Medsen San Fwontyè ke w t ale ou t al fè e tès medikal kisa ki te pouse w ale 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 kòman di l kay doktè paske ou di nou ou fè yo fè kadejak la sou ou 29 oktòb ou te deside ale lopital 4 novanm men kisa k te voye w ale fè tès la menm èske se ou menm ki te deside ale pou al fè al swiv medsen pou konnen kisa ke w genyen? Donk Samantha anvan fòk nou raple kòm telespektatè telespektatris yo pa ka wè jèn demwazèl lan nap di w ke se yon jèn demwazèl ki gen 18 an li apeprè 1 mèt 50 se 1 mèt E m pap fin twò bay 55 deskripsyon an dan li pou mezon de sekirite dan li. Non li pa twò gwo nou pa dekri l nou pa di kiyès li pa twò gwo donk epi nap raple nou ke nap swiv. Darly mwen pap bay twò Darly mwen pap twò bay e deskripsyon an paske ou konnen ke li pap parèt vizaj li pou kesyon sekirite pa li donk aprè kiyès ki te pouse w ale ale ka doktè sa k te pouse w èske se yon moun ki te di w ale oubyen volontèman ou t ale nan nan e Medsen San Fwontyè lan? Non. M te toujou panse pou m ale nan nan medsen an fòk mwen gen kòb pase gen de bagay yo pral di m Non men gen yn kesyon m ta renmen poze l, ok ou rive site solèy men kòman w fè sove? Non, m sove paske nan demen lè m leve m pa jwenn pèseswa moun anndan. Kounya lè m lè m di kèt fò m sòti paske m pa santi m byen. Kounya la lè m sòti, m wè pòt la pa tèlman pa take. Kounya m pouse pòt lan, m pase nan premye chanm nan m wè pa gen moun toujou, apre sa m sòti deyò a. Gon lide k di pa fè anwo non, si w fè anwo ou ka jwenn yo pase yo bò lari an yo kanpe. Apre sa m fè desann. M desann nèt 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 lè m mande on moun, moun nan, m te gon ti valiz sou mwen m chanje rad la sou mwen. M chanje rad la sou mwen. Ki dat sa rive w? Non, le 29 oktòb la. Ban m di w, lè ke w rive lopital la, kisa medsen yo te di w lè yo te fin fè tout tès pou ou? Lè yo fin fè tout tès pou mwen, yo di m konsa ke rezilta parèt twò, twò klè, m pa sanble moun kòmsi ki fè maladi an twò, ki fèk fè l. Sa vle di, donk ou te gentan genyen VIH la lè ke 10 mesye yo, lè yo te fè kadejak sou ou a? Wi. Ok. Men apre sa, kijan w te santi w lè medsen te di w sa? Èske w konnen egzakteman ki kote ke kiyès ki ba ou l? M pa konnen egzakteman kiyès ki ban mwen l, men m te ap di doktè yo, m santi se yon sèl bagay ke m ke m ta fè paske m nan yon sitiyasyon m ap dòmi nan lari, m pa ka gen bagay sa ankò, se m pa t sipoze ap viv ankò. Sa m te di doktè yo. Sa vle di ou kontinye, ou toujou ap viv nan lari? Wi, jiska mentnan m toujou ap viv nan lari. E kòman ou fè manje, kòman ou fonksyone? Non, pou m manje, kòmsi dèfwa m al ede machann fè manje, epi gen moun ki gen bon kè tou ki konn ede m, e sa k fè m manje. Donk, ou vini la, paske jan m ap gade a la, daprè ke papye medikal ke w te pote a, e nou gade ke ou te deja fè VIH la, ke, e ou di nou ke ou pa t okouran de sela. E pa vre? Ou pa t konnen si ou te fè VIH lè ke yo te fè. Ebyen, medam e mesye, jan nou sot tande l la, ebyen, se konsa sitiyasyon an li menm l ap evolye egzakteman nan peyi Dayiti, kote ke medam yo yo menm yo gen yon gwo, ebyen, zak malonèt ke lòt endividi ki pa rive idantifye ebyen ap fè sou medam yo, se vyole medam yo, fè tout fè medam yo tout vye zak ebyen e nap envitew si tout fwa ou apèn ap swiv nou ebyen ou sou chanèl enfòmasyon an Haïti Nouvelle 24 e si tout fwa tou ou potko abòne nou envitew abòne avèk chanèl sa konsa wap toujou kapab konnen kòman sitiyasyon yo yo menm yap evolye nan mond enfòmasyon an e pa bliye lè w fin abòne avèk chanèl la aktive ti kloch la ebyen konsa wap toujou kapab resevwa tout notifikasyon nou yo chak fwa nou poste yon nouvèl videyo. Yon lòt fwa nou diw mèsi dèske w chwazi nou kòm pon pou nou kapab toujou pote enfòmasyon pou ou e se konsa tou nap envitew lè w fin gade videyo a pa neglije patajel ebyen konsa pou kapab sekirize ebyen yon lòt moun e. Nan antouraj ou, paske nou tande trè byen, trè byen kòman ti dam nan li menm l ap eksplike, ebyen, ki rezon ki ta koz vòlè yo ta arive e vyole l. Ebyen, se tout prensipal enfòmasyon sa nou te gen pou n fè w tande. Nou envite w yon lòt fwa, pa bliye lè w fin pataje videyo a, lè w fin gade videyo a, pataje l pou kapab sekirize yon lòt moun nan antouraj ou.